Kowonaviris se yon fanmi viris ki gen ladan l plizyè viris ki ka bay divès maladi lakay moun avèk kèk sentom tankou fyèv, tous, pwoblèm pou respire, pwoblèm dijestif elatriye. Transmisyon an ka fèt divès fason. Swa nan yon senp kontak ak po yon moun ki genyen viris la lakay li deja, swa pandan w ap respire nan yon espas ki fèmen ak yon moun ki gen viris la lakay li. Ou ka pran l tou nan kontak avèk yon bagay ki enfekte. Peryòd enkibasyon viris la varye ant 10 a 14 jou. OMS bay kèk mwayen pou ka fè prevansyon kont viris la epi tou diminye risk kontaminasyon an. Lave men w tanzantan ak dlo epi savon oubyen avèk yon dezenfektan pou men ki fèt ak alkòl. Evite plede manyen zye, bouch ak nen w. Evite manje vyann kri epi evite rantre nan kontak avèk bèt sovaj. Evite twò kole ak moun ou ta wè ki prezante senptom grip yo. Lè w ap touse oubyen w ap etènye, toujou kouvri bouch ou epi nen w avèk mitan koud ou. Oubyen itilize yon mouchwa. Lè w ap vwayaje, eseye pran plis prekosyon toujou. Rele doktè w san pèdi tan.